Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a nou vini pou yon nouvo videyo ke nou pral pale de 7 bagay ou ka fè ak po fig. Ou kapab remake ke lè yon marengwen oubyen nenpòt bèt mòde w, ou ka wè li kòmanse grate. Ebyen, ou gen yon solisyon. Syantifik yo dekouvri ke si ou pase po fig la sou kote k ap grate w la, li ka kanpe gratèl la sèk. Ou kapab remake ke lè yon moun konstipe, oswa jan Ayisyen rele l la, bouda sere, yo ba li manje anpil fig. Ebyen, sa se reyalite vre. Po fig la oswa fig la kanpe konstipasyon. De nos jours, pou w blanchi dan w, l ap koute w yon bann kòb. Men, ou kapab fè sa natirèlman avèk po fig la, ou ka pase l nan dan w. Ou ka twouve sa dwòl, men se yon reyalite. Sa pwouve pa syantifik yo. De nos jours, pou w retire rid nan vizaj ou, fò w peye yon bann kòb e pase yon bann aparèy sou po w. Men, gen solisyon an natirèlman. Daprè rechèch mwen fè, mwen dekouvri ke si w ap pase po fig la chak jou pandan 2 semèn, w ap kòmanse wè diferans. Ou ka twouve sa dwòl pou w ap manje po fig, men ou pa bèt. Men kwè m w ap jwenn rezilta. Manje po fig la avan w al dòmi. W ap wè rezilta, w ap dòmi pi byen. Anpil nan nou konnen ke kolestewòl anpeche kè a rete an bòn sante. Men kounya nou gen solisyon an, manje po fig la. Nan po fig la gen yon sibstans ki rele potasyòm. Potasyòm nan ede yo netwaye objè tankou soulye kwi, ajan, eksetera. 99% moun k ap manje fig pa lave fig la. Nòmalman, se anndan ou pral manje. Men sèt fwa si, se deyò a w ap manje. Silvouplè, lave fig la. Lave po fig la. Kounya nou rive nan fen videyo a. Si w te renmen ide a, pa bliye abòne ak chanèl la.